Bonjou, bonjou, medam, bonjou. Maten m leve, m pral nan gym. Ok, tout moun ap dòmi, Diline ap dòmi, Marie ap dòmi. So, m pral gentan leve. Men sa sou mwen. Wè, malgre m nan vakans, mwen toujou fè efò m ale nan gym. Se konsa ou kenbe fòm nan, medam. Toujou fè efò lè w nan vakans, ok? So, m pral fè 30 minit, inèdtan nan gym nan, m fini. M ka gen enèji pou jounen an. Malgre m nan vakans, m mache avèk waist trainer mwen, paske waist trainer a ede nou, medam. L ap kenbe vant lan plat, ok? That's it. Lè fini tou, m mache avèk pwodui mwen yo. M konnen, m se yon machann pwodui. So, m mache avèk protein bar. Ou konnen kounya lè m debou leswa, se sa m manje. M mache avèk te m yo. M konnen m toujou bwè ti te m. Ok? Lè fini, m mache avèk energy. Sa lè m pral fè spò, m mete l nan dlo. M ka bwè li. L ap ban m fòs m fè spò a. Lè fini sa, m ap koupe apeti m. Ok? So, m pa twò gwo gou. M pran sa avèk m pran te. Alright, men maten sa, m fè kafe. M fè kafe m bwè paske m anvi kafe a. Yon ti kafe. Kafe sa pa bon. Ok, m pa renmen l. Kafe hotel pa bon menm, men vye kafe sa pa bon. So, but m pran anyway. M pran. So, malgre m nan vakans, m fè efò. M fè efò, m ka kenbe fòm nan, m ka kenbe ti grès mwen kase. M pèdi, medam, m pèdi pwa. So, mwen vle kenbe sa m fè a. M pa vle ajoute sou li. So, se spò m fè. Depi m manje, m fè spò, mwen bon. Menm, bon, menm cheve a mwen tire, medam. Mwen tire grèf la, m mache san grèf jodi a. Ok? M gen cheve, ok? M mete ti pèmanan ladan li. Pou ka, cheve a pa twò grenn, paske m pral nan dlo, m pral nan plaj, m pa vle pou cheve a twò grenn. Men se konsa m ap mache. Pandan m al fè gym, m pral nan plaj, san perik. San perik. Period. M pa care. Alright, so men nou, medam, men nou. Alright, men nou. So anyway, ann kontinye degaje nou. Ou mèt al, ou mèt nan vakans, toujou fè efò. Toujou fè ti efò pou fè ti mache, fè ti egzèsis, ok? Eseye pou pa manje twòp, ok? Paske ou konnen ke depi w nan vakans, ou pa care, w ap bwè, w ap manje anpil. Men toujou fè ti ralanti, ok? Toujou fè ti ralanti. Epi that's it. So, antouka, n ap pale. Bye.